On lòt bagay ankò pou fè lè ke w nan relasyon a long distans, men sa pou fè, men ki danje ki genyen lè w nan relasyon a long distans. M ap ban nou kèk ladan yo, sa eksperyans pa m. Piga w pran pawòl nan men moun ap di w sou mari w oubyen sou madanm ou ke w kite nan peyi kote w soti a oubyen nan peyi kote l ye a. Paske gen anpil moun, yo pa bezwen wè, yo pa bezwen konnen pou yo fè tripotay sou moun nan. Yo gen dwa di w moun nan avèk entèl, l avèk ti Jan, l avèk ti Jàn, epi e pa vre. Se sa k fè ou menm, avan menm ou deplase pou al nan peyi kote w prale a, asire w a 100 pou 100 ou konn ki fanm ou te gen nan men w, ou konn ki nèg ou te gen nan men w. Paske anpil moun toujou pran avantaj pou kraze relasyon a long distans avèk lang yo. Paske yo pa t ap janm renmen wè de moun a long distans ap byen viv. Ou konprann? Pridan mezanmi.